Kòman nou ye? M swete nou tout anfòm. E ti videyo sa m fè l espesyalman pou moun k ap viv Chili. M vin moutre w kòman w kapab wè konbyen kòb ou genyen nan fon AFP Plan Vital ou, AFP oubyen AFP Plan Vital si w vle di l konsa, e sou WhatsApp. Ou pa bezwen okenn kòd sekrè anyen, sèlman sou WhatsApp. Pou fè sa, si w poko konn nimewo WhatsApp AFP Plan Vital la, ou prale sou Google epi w ap ekri AFP Plan Vital número WhatsApp. Epi w ap fè rechèch anba la, wè w ap gade anba la, w ap wè nimewo a. Ou ka jis klike sou li konsa. Ou ka jis klike sou li konsa. W ap fin klike sou li konsa, epi ou kopye nimewo a. Ou kopye l oubyen ou ale nan 3 ti pwen sa yo la, ou klike sou agregar, epi ou anrejistre nimewo a. Lè w fin pran nimewo a la sou Google, m di w w ap annik al sou Google, w ap ekri AFP Plan Vital, AFP Plan Vital, nimewo WhatsApp. Lè w fini, ou prale sou WhatsApp, lè w fin anrejistre l, w ap chèche AFP Plan Vital sou WhatsApp. Epi, lè w rive, w ap jis ekri yo yon mesaj, w ap di hola. Ou di hola, ou voye l ale, rapidman y ap reponn ou. Yo di w, yo gentan di w byenvni. Epi yo di w pou mete nimewo root ou. E se pou yon moun m ap kontwole nimewo, m ap kontwole kont li, m ap kontwole kont lan pou yon moun. Epi m tou fè ti videyo a, m di ka gen nan nou ki pa konnen. Epi m tou fè l pou m montre nou. Ou fin met nimewo root la, apre sa ou voye l ale. Imedyatman ou fin met nimewo root la, y ap idantifye kiyès ou ye. La yo pa rive idantifye moun sa, men yo di ke y ap voye yon email nan nimewo moun nan, e pou w kapab klike sou email la, y ap voye yon kodigo ba w pou w kapab mete nan espas sa la. M prale nan email moun nan pou m al wè nimewo pin nan. Yo ban m nimewo pin nan nan email moun nan, 32 53. M voye l ale. Epi yo di m ke mèsi paske m valide idantite m la. Epi yo tou ba w yon meni anba la. Si se sètifika w bezwen, si se klavye, si se saldo ou bezwen konn, ou bezwen konn konbyen kòb ou gen. Yon pakèt tramite ou kapab fè pandan w sou WhatsApp la la. Kòm se kantite kòb n ap gade, nou pral nan nimewo 3 la kote k make consulta tu saldo. W ap mete 3. Epi ou voye l ale. Lè w fin voye l ale, a, moun sa pa gon goud sou kont li. Yo di el saldo de tu cuenta obligatoria es cero. Zero, zero. Moun sa pa gen kòb menm. Moun sa gen 0, 0, 0. Ou menm si w te gen 1 milyon, ou te gen 2 milyon, ou te gen 3 milyon, yo t ap di w ke ou genyen kantite kòb sa tou. N ap gade la nan nimewo 9 la, kote ki make segundo retiro 10% tou. E di moun sa, ta sanble te fè premye a, men dezyèm nan, li pa gen kòb pou l fè l. Si w ap fè retiro 10% tou, ou ka ale nan nimewo 9 la. Epi, y ap ba w tout enfòmasyon kòman pou fè l. Pa bliye, ou pa sèlman ka konsilte kont ou la, ou ka pran sètifika tou, y ap voye sètifika a ba w. E ou ka chanje klavye w tou, ou ka fè retiro 10%, ou ka fè yon pakèt bagay pa WhatsApp la. Sèlman w ap annik ekri nimewo ou wè devan sa w gen bezwen an, ou voye l ale, epi w ap jwenn rezilta. Se te yon plezi pou m te pot ti bout videyo sa pou nou. E n ap kwaze pou yon lòt videyo.